Kèt mesye. Mwen rete m chita la san fè anyen, m pa bouje ditou menn. M ta sipoze al lakay menn. Fò m al lakay. Oh! Sa m wè la, e pa ti chèch k ap vin anba la? Mesye! Oh! Tann misye. Oh! Oh, ti chèch? Sa k gen pousyè? Ah, ou konnen, nèg la menn. Tan ba w ap pran menn, w ap vini menn. Ou gen menn. Oh, gade misye mesye, gen lòt ap ba w, papa. Apre pousyè, m poze m wi pousyè. Sa k regle menm? Ah, chita mouche, chita, chita. Pa ka kite w kanpe la twòp papa. Oh, mesye! Mesye vin kosto nèt mesye. Pousyè a regle menm pousyè. Ah, monchè nèg pa manke swen papa. Eh, di m kòman pil fanm ou ye yo non papa. Ah, mwen pousyè menn. Bon, ou te di w ap tcheke yon fanm mwen pousyè. Eh, men, pa atann non baz. Kot fanm ou te di w ap tcheke m al lakay avè l, al lakay li a? Ah! Bon, ou te di w al lakay li avè m menn. Ah, mwen pousyè. M sonje, ok. Fanm nan menn, m fin pale avè l menn. Li di konsa pou m vin la, pou m vin avè w lakay li menn, an pa m ap di. Enben, kilè, kilè, kilè n ap soti a la papa? E ou k pou di m wi pousyè tout lè m prè. Ah men nan, tout bon, tout lè m prè tou. Menm si w ta di m kounya, ok. Demen, swa demen oubyen dimanch. Pito n al dimanch pousyè. Dimanch m prale. Ah ok, dimanch ka pi bon vre wi. Men, byen prepare w bagay, wè fanm nan, bèl fanm li ye papa, so, met bèl ti frechè pou sou ou, wè sa m di w la, abiman k ap pi mennen yo kounya nan moman sa yo yo pou mete, wè sa m di w la, bèl abiman yo, sa m di w la frè, e fò w fè l vre, pa ban m vye ti abiman, wè sa m di w la, pa ban m nenpòt abiman papa, ban m bèl abiman kote. Anben dimanch ou mèt tann mwen la m ap vin jwenn ou la. Ok m ap tann ou la, wè, men la m ap tann ou, wè, si m pa ta wè w bonè papa. M ap vini monchè, m ap vini, m ap vini menn. Pa kite m fè anpil tan kanpe frè. Yeah, m ap vini monchè. Men ok. Bèl ti abiman m di w a m di w la. Yeah. Pa ban m nenpòt, men nenpòt vye bagay. Yeah, monchè. Ok. E m pa prete tou non, m prale tou mwen. Ok, n ap ale. Yeah. Kot ti chèch tann dat sa mesye? Misye poko janm parèt toujou la menm. E m pa ka pasyante ankò men lè a kòmanse ap rive menm. Te di misye m pap fè anpil tan non papa. Misye m pap fè anpil tan tann misye menm. Mesye! Gade yon peyi mesye. Sa e pa ti chèch? Alò e ka kèk fanm li pral bay li byen fre pou li lal byen chik. Misye genlè pa konnen mond lan modènize kounya. Mesye o! Gade pwoblèm pap fini nan yon peyi. Se fanm sa pral wè m fri. Pousyè! Oh, ti chèch. Sa k gen menm? Ah monchè ou fè m, ou fè m, e pa te tann dat non m ap tann ou la ti chèch. E pa fòt mwen non menn. Ah monchè, ou fè m kanpe la menn, ou fè m chita, ou fè m dòmi, ou fè m dodo menn, kounya men, men kounya ou resi pa sou mwen, m pa konn. E pa dan m al nan restoran menn, yo potko prepare rad la mwen. Oh, restoran ti chèch. Gade vre, gade, gade vre, gade ki abiman ou ban m la ti chèch. Bon, kounya, ou wè abiman ou ban m nan pa bon men kounya ou di m nan restoran, nan restoran ou sot pran rad sa ti chèch. Ah monchè ti chèch. Yo potko prepare l mwen nan restoran menn. Kòman nan restoran ti chèch? Ou pa wè rad sou mwen ti chèch, se bagay modèn, ou wè skinny k ap mennen kounya ti chèch, ou wè. Èske ou wè m met blan sou mwen gade? Gade non ti chèch. Ou pa tande slogan? Men kisa fanm nan pral pran nan men w la ti chèch? Ou pa tande slogan sa Tony Mix di w la non? Ki slogan, ki slogan? Ki slogan? Ou pa tande yo di w bagay la kounya se antre l flou, soti l flap. Oh shit! Ti chèch ou touye m frèt nan fim nan. Ey, ey, talè, talè, talè ou menm. Bon, sa k te gentan gen la? Ou fin meke gade video a anvi sòti. Ou konprann? Avan w sòti, bon, pa gen pwoblèm. Ou mèt sòti, men abòne ansanm avèk chanèl la. Epitou, pa bliye peze ti klòch la.